Ayiti ak Kanada, ki peyi ou plis renmen, poukisa? Non, m pa yon lòt. Non, se 22, se 22, se 22, se 22. Ben, an fèt, mwen renmen toulède. Mwen renmen toulède, m grandi Ayiti, m vini bò isi a, mwen kwè m te gen 14 an. Men m renmen diplomasi nan repons yo, wi. Ou renmen tou de. Gomora nou wè bagay yo. Paske, non, m pa konnen si w konprann byen kesyon, paske kesyon an di konsa ke Ayiti ou Kanada, kiyès nan yo ou plis renmen? Pa jis kòmsi, ou konprann, e ou pa gen de chwa. Non, paske mwen renmen toulède, mwen renmen toulède, paske mwen renmen toulède pou diferan rezon. Men kòmsi, so, la nan kesyon yo jis mete w dan lobligasyon pou chwazi youn ladan yo. Non, nou pa mete l nan obligasyon, li kapab di l renmen toude Dave. Ok, m ap pran, m ap pran. Ann pa presire l twòp Dave. M ap reponn, m ap reponn. M ap pran Ayiti paske se la m fèt, e la tout fanmi m fèt, e la, e kòm, kòman on di sa? Kòd lonbrit ou l al mare. Exactement. Donk, Ayiti se nan kè m li ye, donk Kanada p ap janm ka ranplase. Ok. E nou rete yon sèl kesyon kòm oditè, oditris yo gwo moral, menm se ri laprès mwen pa poze kesyon, pa gen moun ki poze kesyon. N ap pran dènyè kesyon an pou n kapab fini. Dènyè kesyon. Dènyè nimewo. Mwen panse te nan piblik lan. Ban mwen, ban mwen. Si l te ka gwo. Ban mwen 20. M te di 20 an deja? Non. Ban m 20 an. Ba l 20 an. M pa renmen sa. Men nou fè espre nan ribrik lan. E fè ke pe enpòt ki nimewo nou pran, se yon gwo kesyon li ye. Dave, m pa renmen sa. M pa renmen sa. Poko, poko, poko di li, poko li l pou li non, Dave. Poko li l pou li non. Poko, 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 poko. Kite l, kite l swe avan. Prince Reno, poko, poko. Dènyè kesyon, poko, dènyè kesyon sa m panse ke non, poko, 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 poko non, Dave. Poko non, poko non, Dave. Kite l swe avan. An pasan, anvan nou poze kesyon an, m ap jis di nou, m te pote 2 biyè pou Echo FM. So, n ap fè, n ap tire biyè a jan nou vle, kòm m pa konnen si nou vle poze yon kesyon an piblik la. 18, an. 18 oktòb. So, si nou vle, kòm. Vandredi, an. On vandredi, wi. Si nou vle, kòm, fè tire piblik nou, moun ki toujou ap koute nou. So, 2 biyè. Wè, pa gen pwoblèm, so. Pa gen pwoblèm, mèsi bokou. Ok, e Gwo Moral poze yon kesyon, wi, m panse avan nou pran kesyon 20 an, Gwo Moral di konsa, Elle a grandi. Ah, monchè, Gwo Moral, m panse kesyon poze, monchè. Ou pa vle presire fi an. Kesyon fasil yo, nou pa vle poze. Gwo Moral pa vle presire fi an. Nou bezwen fin fè tout, nou bezwen nou fin bwè tout boutèy dlo an la. E Blondina Dumel reponn wi. So ki bò lòbèy la ye, se sa? E lòbèy la nan Club 5. Club 5 li ye, 18 oktòb. Pa gen lòt kote, yon sèl pwogram nan. 18 oktòb. Sa, Dave, men ni, wè, m pral wè si l ap reponn 20 an. Non, bwè yon ti dlo, kite l bwè. Non, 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 pa bwè ankò, non, Dave, l ap, l ap bwè. Ok, kesyon 20, kesyon 20, Dave, kesyon 20. Non, jis avan, pran yon sèvyèt pou li, aprè pou l sere. Nou pa gen kèk te la, m ka fè tan, nou ka fè tansyon m monte mwen. Wa. Gen yon istwa kache. Wè, e Dave. Wè, kesyon 20, Dave. Nou genlè pa menm, nou pa renmen non. Non, non, ok. Non, bon, ok. M ap jis pou li, ok, ki pi gwo defo? Defo m? Wè, li senp. M jis, m pa ba w egzakteman. Ok, ki pi gwo defo m? Ah, pi gwo defo m, m bliye, ki, kèt, se difisil. Ah, w ap ban m manti, w reflechi twòp. Non, m gen defo wi, m pa pafè. Wè, Maurice, Maurice sispann di yon bagay, depi m mande yon timoun kote w te ye, di kote m te ye. Ah, ou sou manti. N ap tann li la. Non, men, gon kesyon pou li? Ok, pi gwo defo m, anfèt, m gen, kòman yo toujou di m gen tèt di. Kòmsi m vle fè yon bagay, fò m ap fè l. Ok, bon. Bon, gwo moral, ou tande papa, li gen tèt di. Bon, gwo moral di konsa. Non, poko, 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 Dave, poko, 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 poko. Pa fè sa, Dave. Pa li mesaj, pa li mesaj sa. Pa li l non, Dave. Manman ap fache. Non, non, m pa vle. Li menm k ap li l pou kont li. Non, n ap fini emisyon an. Non, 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 non. Paske fò n gen respè pou oditè a, monchè. Oh, gwo moral wi, frè. On nèg ki gen moral anpil wi. Enben, ou te mèt li l, frè, men pa mwen menm. So, w ap tranble, poukisa? Men se akoz nou menm. Ou se yon moun ki dwat o jis, ou pa bezwen tranble. Non, m pa tranble, sof ke m pa konn kisa m ap atann. Nou pral fini paske li deja fè 9 è. Gwo Moral di, èske ou satisfè de moun ki nan vi w lan nan moman sa w ap pale a? Non. W ap chache yon bagay wi. Men Gwo Moral, dezole men m ka di w mwen trè, trè, trè satisfè. Ou dakò Gwo Moral? Li pa gen chwa dakò. Li pa gen chwa non. Wè, ebyen, medam e mesye, se te byen la rubrique transparence avec DJ Erline. Avan DJ Erline ale, n ap di w se te vrèman yon plezi. Nou te vrèman kontan paske w te nan kay la. Si gen yon bagay ke nou pa pale de pwogram nan e ou te anvi pale l, nou pa t wè pwen sa, kisa l t ap ye? Bon, m kwè nou fè le tour wi. Nou di tout moun ki fèt, depi ou fèt nan sezon balans lan, se gratwi pou ou. E pwogram nan se le 18 octobre nan Club Le 5. N ap gen DJ Nal kòm DJ k ap sot Ayiti k ap vin pèfòme. Donk, se yon pwogram ki anonse sold out. Donk, pran biyè w lan prese prese nan My Spot Barbershop oubyen sou Eventbrite oubyen rele m nan 438 883 0837. Donk, m ap tann nou, vin enjoy avè m, vin amize nou, l ap yon bèl sware. Donk, bon ti konpa, gen anpil bèl fanm, ki bèl gason.